Hey guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kòm nou ka wè l deja, se frè pa nou Samuel ki vini avèk yon nouvo videyo pou nou jodi a. Videyo jodi a se yon ti prank m pote pou nou. E anvan m kòmanse, m ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne, e ou menm k ap gade videyo sa, ou menm ki pral abòne tou. M swete nou pataje l, pa kenbe l pou kò w, fè lòt moun wè l, fè zanmi w, fè fanmi w wè l. Vin fè pati fanmi sa ansanm avè nou. M swete ou p ap regrèt ditou, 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 ditou. E ou menm k ap gade l la nan moman la, kounye la, fè sa non. Pran yon minit pandan w ap gade l la epi like, abòne, epi desann anba, kite yon kòmantè. Videyo jodi an se yon ti prank m pote pou nou. Prank m pote pou nou jodi an, kisa l ye? Nou sonje fwa dènye, madanm nan te prank mwen? Ebyen, jounen jodi an, se mwen ki pral prank li. Li pa la non, li sòti l al nan mache. L al nan makèt al achte yon bagay. M pral rele l talè konsa pou m konn kote l ye, epi m ap ba nou repons. Kòm mwen te di nou deja, m pral rele l, wè. M pral fè apèl la, m pral rele l pou m mande l kote l ye, wè. Cheri, kote w ye la? Tann dat sa ou soti an, men? Hein? Kote w ye? M ap vini, m di w m prèske rive. Ok. Nou pral gade ki reyaksyon l. Lari a pa dous deyò la menm non menm. Hey. Kounye a ou pa vle kite moun antre nan makèt sa petèt san mas non. Sa w bay la? Nenez? Sa bòkò ba w la? Hein? Sa l ba ou? Hein? Avan m pale ou pa reponn. Sa w gen la Samuel? Sa w genyen? Sa m genyen? Oh oh. M ap pale ou pa reponn. Men koze. Sa genyen? Yo man, kite mwen anpè tande. Kite mwen anpè. Kite mwen reponn paske jodi a la m gen bagay pou, jodi a la m pral desann pèdi ansanm avè w. Paske jodi a m gen anpil bagay pou m pale ansanm avè w. Vin la pou m, vin chita la pou m pale. A pa m chita la. Ban m di w yon bagay. Depi avan yè m gen yon bagay pou m di w. Men, m rete la m ap kontwole paske, yo, m potko santi m nan mwen menm. Men jodi a menm, m pa ka pa di w li. Pale non. M pa ka pa di w li jodi a. Premyeman, mwen gen, depi lè bebe fèt, m gen yon moun ki rele m ki di m Samuel, èske pitit ou fè an se pou ou li ye? M di kèt. M di a monchè men, pitit mwen e pou mwen li ye, dayè m gentan konnen pitit mwen e pou mwen li ye, bon bagay. Ok, m vini, m kite sa, m kenbe sa nan mwen menm, m pa di anyen. M gon lòt moun ki rele m ankò, ki di m tèl bagay, ki di m menm bagay lan. M di non, m pa ka konprann sa k ap pase an. Men ou ka remake m depi semèn nan kòman m ye. M rilaks, m poze, ou wè jan m te konn ye pa konsa m ye. M ap panse yon pakèt bagay. Yè swa ankò m ap dòmi menn, yo vin pèsiste m nan dòmi ankò yo di pitit la pa pou mwen. Woy fout. Yo di pitit m fè avè l lan pa pou mwen, epi ou kenbe m, ou kenbe m ankò ou kite m ap okipe l. Ou fou oubyen w anraje? Kote w jwenn a pawòl sa a? Si m fou m anraje. Kote w jwenn a pawòl sa a? Si m fou m anraje. Kiyès ki di w sa a? On gason di w sa? Èske w pa konnen? Èske w pa konnen pitit pa pou mwen? On gason di w sa? Èske w konnen pitit la pa pou mwen? Èske w pa konn sa? Bon l pa pou ou epi kan fin w ap okipe. Ou pa konn sa? Li pa pou ou w ap okipe. Li pa pou mwen m ap okipe l. Epi al fè l. E fout rizèz nou ye. Nou pa konnen m ap okipe l. M ap fout deyò. Apa nèg la ap fout di m kaka. M ap fout deyò a tout li menm. Oh ou fou oubyen w anraje? Oh gade tenten mesye. Kote w jwenn a pawòl sa Samuel? Anben ok. Ou di m kote m jwenn avè l. Ou ka e fanm moun nan bezwen non. Èske w pa konnen l pa pou mwen li? Kòman m konnen l pa pou ou a? Bon l pa pou ou m ap ba w okipe l. Ou fou? Ou pa pou m okipe l? E pa mès nou sa? E pa mès nou sa? Lè nou toujou konnen, nou toujou konnen, nou toujou konnen nou ki konsa, e pa Louloun, e pa Louloun, m pa konsa. M pa konsa. Lè m t avè w m pa t avèk de non, ni m pa t avèk twa. Avèk ou sèlman m te ye. Kòman fè tout moun ap plede di li pa mwen? Ebyen, moun k ap di w sa, yon gason l ye? Èske se yon gason l ye? Kòman se yon gason l ye? Ou pa di l ka fèt a tout tès li? L ap fèt a tout tès li. Ou pa al fèt a tout tès li? E pa toujou konsa? E pa toujou konsa? Misye sanble anraje. M ap toujou avè l, ajenou, ajenou, al dèyè mèt li. Fè l depi kounya, fè l depi kounya. Kote w jwenn a pawòl sa? Hein? Bon bouzon w konnen m te ye? Al dèyè mèt li. Gad on tenten mesye. Al dèyè mèt li. Oh. Al dèyè mèt li. Ou fè eksprè, ou konnen sa byen, ou konnen byen wi. Ou konnen byen wi. Manman pa janm, wèch, manman konn twonpe, manman konn twonpe, manman konn twonpe. An ou kwè nan sa sa? Manman konn twonpe. Ou kwè nan sa moun ap di w la? Manman konn twonpe. Ou konnen l pa pou mwen, ou konnen l byen, ou gen konsyans, ou gen konsyans ou wè l pa pou mwen. Epi ou kite m ap fè tout estrateji pou m okipe l, epi ou konnen l pa pou mwen. M poko janm sezi. Ou konnen l pa pou mwen, ou poko janm sezi konsa. Talè m ap fout ou deyò la, m ap choute w, talè m ap choute w, fout ou deyò la, w ap konnen, w ap konnen. W ap choute kiyès? W ap konnen. W ap fou wi. W ap fou. Ou pa wè w ap fou? Lè m t avè w m pa t gen de twa non. On ti pitit m gen, m ap fè tout sa m gen pou li, epi kounya se kounya m ap. Bon e pou ou l ye pou w pa fè tout sa, tout sa k depan de ou. E pou ou l ye, pou ou l ye Samuel. Lè m t avè w m pa t gen de, m pa t gen twa. Si w konnen se yon bouzen m te ye ou pa t ap avè m Samuel. Sa k di pou mwen l ye? Kòman sa k di pou ou l ye a? Ou pa konn kote yo fè tès ADN? Ou pa konn kote yo fè l? M ap fè l wi. Epi se pou fè l wi. Si w te ka fè l kounya la men fè l. Lè m fè l m ap, ou konnen konsa m ap ansanm avè w? Lè m fè l ou konnen w ap ka vin pou la ankò? Apa misye anraje mesye. Apa w anraje? Lè m fè l ou konnen w ap ka met pye w la ankò. Kòman m ap ka met pye m la ankò a? Si m konnen l pa t pou ou m pa t ap janm ba w okipe l non. M poko jwenn fanmi m ki fè sa non. E m pap janm rann on gason sèvis sa tou. Ou tande? M pap janm rann on gason sèvis sa. M konnen pitit pa pou ou pou m ba w okipe l. Paske m konnen gen tout bagay gason ka fè pou l touye timoun nan. M gentan konnen. Pale tenten. Oh. M pral rele fanmi m yo. M pral rele yo. M pral rele yo. Mwen tout pa m yo rele m deja. Tout pa m yo di m sa deja. Tout pa m yo di m sa deja. Tout pa yo di w sa deja? Yo di m sa deja. Kòman yo di w sa deja? Yo konn pitit ki pou ou, pitit ki pa pou ou? Ki tès yo te fè? Ki tès yo te fè? Pou kòmanse pitit sa fèt, franchman, sanble nan vant ou l te soti. Nan vant ou l te soti, e pa t nan vant mwen non. Ou pa al fèt a tout ADN li? A ki sa w al pote pou mwen la? Hein? Ki sa l pote pou ou? Bon Samuel, si l pa pou ou, Samuel, gen tout bagay ou ka fè. Gen tout bagay ou ka fè pou timoun nan. Si l pa pou ou, ou ka touye l oubyen al fè tès Samuel. Si l pa pou ou. Oh, gad kòman misye anraje mesye. An nan tout tan sa la a, timoun nan e 5 mwa l pral gen la wi. 5 mwa l pral gen la wi. Se bezwen moun nan bezwen fanm wi. Depi lè depi lè l te fè l ou te gentan konnen. Oh oh. Depi lè l te fè l ou te gentan konnen, ou te gentan konnen. Bon m konnen l pat pou Samuel epi m rete la m still kite w ap okipe l epi m still rete la anndan kay la. E pa mès nou sa? Kòman mès nou an? E pa mès nou sa? Lè n konnen fanm pa pou moun, yon pitit pa pou moun, nou ba l moun nan yo okipe l. Epi men pitit la la Samuel fè sa w vle avè l. Nou ba l okipe l. Fè sa w vle avè l. Nou ba l okipe l. Fè sa w vle avè l Samuel, men l la. Nou ba l okipe l. Kòm li pa pou ou, fè sa w vle ansanm avè l kounya. M poko janm sezi konsa. Kot misye sòti a pawòl sa a? Mwen konnen. Kot misye sot a pawòl sa? Ou pa konnen li pa pou mwen? Men koze. Bon m konnen li pa pou mwen epi fini m ba w okipe. Ou ap gentan konnen l, ou konnen li pa pou mwen. Bon ou konnen sa wi. Ou konnen sa, ou konnen li pa pou mwen. M tèlman sezi m pa konnen menm. Hein? Oh. Ou pa, se yon gason li ye, fanm li bezwen. Li gen dwa bezwen fanm. Fanm li bezwen, yon gason li ye, fanm li bezwen. Ou poko wè lè de moun ap viv, moun nan bezwen divize yo, ki pawòl li fè? Fanm li bezwen. Franchman m sezi. Pitit pa pou ou. Bon m ta parèt la, yon moun ta parèt la depi l pa, ou pa depi min fèt li fèt lopital la, ou pa tande sa yo gentan di w? Ti Samuel. Tout moun ou depi yo wè ti Samuel. Ti Samuel, ti Samuel, depi yo wè ti Samuel. Depi yo wè Samuel. Bon, yo konnen yo pa konnen. Sa yo pa konnen an? Konnen yo pa konnen. Bon m di w, lè w t avè m nan. Konnen yo pa konnen. Nan kisa w konnen m te ye? Konnen yo pa konnen. Ki bò w te pran m lè w t avè m? Konnen yo pa konnen. Ou te konnen m te gen de twa, kat, senk gason? Konnen yo pa konnen. Si yo te konnen, yo pa t ap janm di sa. Èske w kwè nan sa moun nan di w la, Samuel? Ou bon yo di m pou m pa kwè. Kòman yo di w la? Ki prèv ou genyen? Ki prèv ou genyen? Di yo di w avèk ou pa gen prèv, ou pa gen B, ou pa gen C. Epi de moun di m sa, epi yè swa yo di m, di m sa pandan dòmi. Men l fou nèt. Kounye a l nan dòmi. Kounye a l fou nèt, yo vin di l sa nan dòmi. Ebyen mwen menm si m t ap tande sa yo di m nan dòmi tou, mwen menm avè w nou pa t ap la tou non. Nou pa t ap la. Ok. Ok. Hey. Franchman, franchman, anfen, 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 m poko janm sezi konsa. Hoo. M poko janm sezi, m pa konn kot Samuel jwenn a pawòl sa. Kot telefòn mwen an? Map rele moun lakay mwen, map di yo, ou di pitit pa pou ou, moun rele w, m pa konn kote w jwenn ak pawòl moun rele. Dat moun ap rele moun ap di, dat moun ap rele moun ap di moun konsa, pitit pa pou yo, pitit pa sesi, pitit pa sela. Bon, ou tyen aske vre sa yo di a e verite, ou kwè nan sa yo di a. Ebyen m pap kache di w, si l pa pou ou baz, m pap di w pa okipe l ankò, non ou ka fè tout sa k ka, ou ka fè tout sa k depan de ou la pou w wè si l pou ou vre. Gen tout bagay pou fè. Menm moun ki te di w l pa pou ou a, di l pou l montre w ki bagay pou fè pou w wè pou w gen prèv la. Fò w gen prèv. E pa sa yo di w pou kwè. Fò w gen prèv ou menm. Fò w gen prèv. Fò m gen prèv? Wi. Al fè tès ADN, gen lòt bagay paran, papa yo konn fè pou timoun yo, yo konn menm arive touye yo menm. Tande kòman l ap pale. Oh. Ou serye? Èske w serye? Si m serye. Èske w serye? Si m serye. Yon jwèt w ap fè la oubyen kisa? Si m serye. Si m serye. Si m serye. Franchman m pa kwè w. An verite m pa kwè w. Ou pa kwè? Men ok. Bon l pa pou ou, ou nan manyen l. Li pa pou mwen m nan manyen l. Ah men ou pa konn timoun, yon timoun yon kote menm, timoun ap kriye menm, ou jis met yon bagay nan bouch li. Ou pa bezwen vin sou li ankò, pa vin sou li ankò. M pa vin sou li ankò. Kòman sa w ap vin sou li ankò? M pa vin sou li ankò. Toutan m pa fè tès, toutan m pa fè tès sa la m ap vin sou li. Oh, misye fou oubyen l anraje? M ap vin sou li. Ou gentan konnen. Hey, m poko, franchman m poko janm sezi konsa. M pa konn kot Samuel jwenn a pawòl sa a. Vin ba l, vin ba l, vin ba l. Sa gen? Vin ba l, E pa la m ye ansanm avè w. Vin ba l, vin ba l. Men mwen Samuel. Men ou. Ban m di w bagay, èske ou pa konnen pitit la pa pou mwen? Èske ou pa konnen l pa pou mwen? Bon l pa pou ou epi m ap. Ou pa konnen l pa pou mwen? Kòman l pa pou ou a? Ou fou oubyen w anraje? Ou pa konnen l pa pou mwen? Ou fou oubyen w anraje? Sanble ou pran bagay jodi a, franchman. M pa konnen non. M pa konnen, m pa konprann kijan w ye, kijan w pa ye. Oh. Kot Samuel jwenn ak pawòl sa Bondye? M ap mete w deyò avèk tout li menm. Ah, ou fou? W ap mete m deyò ak tout li menm. Ou ka regrèt aprè. Mete w deyò ak tout li menm. W ap regrèt wi. W ap regrèt aprè. Lè w vin wè, lè moun nan vin di w kounya la e pou ou l ye tout bon kounya la, li p ap nan lavi w ankò. Mete w deyò ak tout li menm. Misye sanble fou. Mete w deyò ak tout li menm. Ok. So, pou m kòmanse ansanm avè w, demen si Dye ve, prepare w pou n al fè tès pitit la. Oh, bon, ou pa ka ale jodi a? Pou m prepare w pou n al fè tès pitit la. Ou pa ka ale jodi a? Epi wè depi m fin jwenn li, m tou fèmen baryè a, ou prale. Tou chache yon lòt kote w fè, tou chache yon lòt kote, tou chache yon lòt kote. Lè w vin jwenn li an l bon tou, ou p ap ka pale avè m tou. Ou p ap ka pale avè m tou. Ou p ap ka pale avè m ankò. Ou p ap ka pale avè m ankò. Gad kòman yon nèg frekan mesye. Hey. Sa l gen la? Sa w gen? Sa misye gen nan bouda l la? M di w cheri. M pa nan cheri avè w non Samuel, m pa nan tenten sa avè w, m pa nan tenten sa avè w. M pa nan cheri ansanm avè w, m pa nan cheri ansanm avè w. Fò m pale avè w cheri, fò nou pale. Fò nou pale de kisa? Fò nou pale. Karma, son towo. Oh. Son towo. Cheri, son prank m t ap fè sou. Ki fout prank sa? M pa nan grimas avè w. Ou bezwen fè yon prank, se prank sa pou te fè ansanm avè m? Son ti prank m t ap fè sou cheri. Prank kisa? An e konsa pou te fè l ansanm avè m? Fò m wè kòman w t ap reyaji cheri. E vre? Fò m wè w t ap reyaji cheri. Fò m wè kòman w t ap reyaji. Ou pa wè? M sere kamera, ou pa wè kote m met telefòn nan? Vin gade kote m met telefòn nan pou wè. M pa bezwen konn anyen, m pa bezwen konn anyen. Vin gade kote m mete l. M pa bezwen konn anyen. Vin gade pou wè. M mete l. Wè. Vin, vin. Ah, kite mwen reponn pitit a tout prank ou an. Vini cheri, vini cheri, vin gade, vin gade. Vin gade, vin gade kote m met kamera. Ou wè kote kamera ye? Wè. Vin di m di kiyès, vin di m di kiyès non. Nan ki team m te ye ansanm avè w? Ah, vin di m di kiyès. Nan ki team m te ye ansanm avè w? Ou bezwen fè yon jan de prank konsa e konsa pou fè l ansanm avè m? E pawòl sa w bezwen di? Vin di m di kiyès. Kòman team kiyès la? An ou pral pran sa pou w al lage l la? Vini, vin di m di kiyès. Pou m di. Kòman m pa lage l la? Ou serye piti? Si m serye. Vin di m di kiyès, di kiyès. Team Samuel, team Samuel. Ey! M ap di mèsi avèk nou tout ki t ap gade. Ou menm ki pral gade l kounye la. Gade, si w poko pataje l, pataje l.